Manda de bada, papa de fodo, mbalala li di de. Ngolo, ngele mbalam. Non, mesye. Pral wè kòman m pral bon sou li. Y ap vini. Oh, bonswa Leïka cheri a. Bonswa, m pa konnen kilè m te cheri w non, Kadi. E kòman w ye? Mwen byen. Wi, sa fè lontan m ap mande w koze. M wè w pa janm di m anyen. E m pa konn si se timid ou timid mwen ki fè w pa janm di m anyen. Malgre m esplike w tout bagay deja, m di w m renmen w anpil, m di w ke papa m gen bèf, li gen kabrit. Malgre m di w tout tè yo ki bouk anyen an se pou papa m, m wè w pa janm di m anyen. Sa k fè sa? M pa di w bagay sa yo pa enterese m. Kòman sa? Bon, papa m ki pi gran nèg, vye pòv malere tankou w. M ap retire w atè a w pa vle. Bagay sa yo pa enterese m. E non plis, m pa bezwen nèg andeyò. Sa vle di. Se avè nèg lavil. Gade frekan, gade frekan, gade frekan Leïka mesye. Sa vle di mwen nèg, mwen ki nèg andeyò a? Wi, gade pye w pou wè, gade pye w. Men vye sandal ou mete, sandal k ap vann 5 dola. E non plis ankò ou tou nwè. Eh! Gade nwè. Gade frekan w tifi mesye. Ou sanble ake nan reyon. Nan reyon mwen wi. Wi. Pita gran kont gran kanton an wi. Nèg nan mòn ou santi pi traje a jan de nèg tankou m bezwen. Ok. Wa sonje w te joure m. Wa sonje w te kase mete nan bòl an m. Ou pa gen repons. Ok. M ap pran w. Se gade mwen mesye nan lavi fanm ap imilye. Malgre m se pita nèg ki gen plis lajan nan kanton an. Fanm pa fanm toujou ap imilye m. Mesye nan lavi humm lajan pa bo fanm vre non. Fò fanm lan renmen w. Te mèt te di w konn blage gwo jènjan si fanm lan pa renmen w. Ou pa fè yon ti pwosede fanm lan. Jan m konn blage e jan m vide sot vide bèl pawòl nan ou fanm sa la. Fanm lan pa reponn mwen. Eeyy. Oh, mesye kòman nèg chita mesye. Yo, sa w gen menm? Yo, avan m ap pale monchè, kisa w gen nèg? Monchè. M wè w sanble yon nèg ki gen gwo pwoblèm monchè. Wi m gen pwoblèm menm, men pwoblèm an pa. chita. Pwoblèm an pa regade moun. Yo leve la nèg. Pwoblèm an pa regade moun. Sa k di m pa ka ede w tou? Nan kisa w ka ede m? E pa timoun ou ye? Timoun m ye. Ok, gason e gason m ye. Menm ke m te timoun, m ka ede w nan yon pwoblèm ou gen wi. Yo, kòm ou fòse m, m ap pale w. Se yon ti fi nèg, ou konnen Leïka ki sou katye a. Ah, m konnen avè, di m wi. Ok, se ti fanm sa nèg. M renmen. Yo, talè a la m sot ay koze ake manzè. Ou pa bon? Yo, si se bon, si, si, tande, si te di m non, sèlman, fanm lan tèlman kase mete nan menm, li di m santi fò. An joure w. Fanm lan di m santi bouk kabrit. Ale di la, monchè m pa konn sa m fè pou m gen fanm lan. E m anvi fè fanm lan peye frekan. E kisa w deside la? Si w, depi w gen kòb nan mouda w, m ap mennen w yon kote k ap ba w solisyon. Ou ka mennen m vre nèg? Wi monchè, ou wè kote sa? Ou wè sèl badikan yo rele operasyon, bòkò a solisyon. Sa vle di depi yo fin opere w, w ap jwenn solisyon. Ou ka ede m vre nèg? Wi monchè, m konte sou ou wi nèg. Mezanmi kòman m fè pa ka? Oh, w ap jwenn. Kòm ou di w ap ede m. Ah monchè, w ap jwenn yon ti kòb. Wè lè m di w m se pita, kenbe 100 goud sa. Ou gen kòb vre, ou gen kòb, mèsi. Kenbe 100 goud sa. Non, si w ap ale, n ap ale kounya la? Ann ale kounya la. Mezanmi nèg. Yo, ou kwè nèg yo ka ban m solisyon vre? Depi, ou wè depi yo fin jere w, fanm an nan men w. Ann ale monchè mezanmi. Ou si m ap ka jwenn solisyon piti? Ah, ou mèt tann mwen la. Tann ou la. Paske lakou sa se yon lakou ki danjere ye. Men se fò nou mete tout dyab yo okouran. Tann mwen la. Mezanmi, mezanmi. Alon vye konferansye m te ka konn. Li pa janm lage m, li toujou vin ban m ti vizit detanzantan wi. Monchè lè m lakay la se sèl nan rèv m ye wi paske m pa ka viv lwen w. Mwen menm tou m pa ka manke w non Deka. Anben se sa l ye, se sa ki rele konpè a wi. Mezanmi, bon Deka, kòman bagay yo vire nan men nou konsa Deka? Mezanmi, Kabayòt! Monchè, nou razè a. Mezanmi, bagay yo konplike. An mizè m ye la. Ou an mizè? Mizè, mizè. M an mizè tou wi. Men mon 5 goud ou bezwen pou mwen manni, ou pa ka pran pistach la non. E mwen w ap pale, mezanmi. M mwen m rete la, m pa ka fè anyen non. Tonton! Tonton! Ey! Ou kwè ti nèg deregle sa, deka? I gentan ba Deka kòl nan men. Nou bon tonton. Jan n ap plen mizè la, nou bon tonton. Tann pa fè, pa fè. Koute non, Tabayòt. Mwen y ap pale ak ou. M pa ka pale ak ou. Tonton. Sa gen? On ti jennonm sot kwaze deyò la. Men m kite misye bò lòt bò a la gete. Misye di gen pwoblèm. Men misye esplike m pwoblèm nan. Èske ou pa ka jwe wòl bòkò pou Dekakòn jwe wòl badjikan? Pou nou fè kòb la, mezanmi. Dekakòn, Dekakòn, tande yon bagay Bridji vin di. A men sa se jwèt wi, Dekakòn. Kisa n ap fè? Mezanmi, n ap pran ti kòb sa a. N ap pran ti kòb la, bon ou konnen nou fò. E kisa nou fè? Kisa i bezwen? I gentan ban m 100 goud wi. I ba w 100 goud? Enhen, m sot achte ak li. I bezwen solisyon? Enhen, i gentan ban m 100 goud pou m manje toujou. Men kisa i bezwen menm? E gen kòb nan mouda l. E pita e nèg la ki nan kanton an, i gen kòb. Pita Levwaye? Enhen. Ok, a pita Levwaye a? Enhen, i gen kòb. A pita Levwaye a? I gen kòb. Nèg sa ka resevwa, men ki pwoblèm misye gen? Etazini. Men ki pwoblèm misye di i gen? Ou konnen tifi a. Tifi a. Leika? Enhen. Tifi wò. Misye renmen l. Kounye a, e talè a la, misye pale ak tifi a. Kounye a tifi a jwe misye byen. Leika, pita sanm fè w. Enhen, i di misye soti kabrit. Pita sanm fè w ti demwazèl la wi. Ah, sa la kon ti boul mate vre wi. Avè di misye pa benyen. Avè di misye pa benyen, tifi a gen rezon. Men tifi a di, i joure misye nèt. Ou konprann? Tifi a joure misye nèt, tifi a di misye. E sa misye anvi fè menm? Sa misye anvi fè? Gen fanm nan, n ap pran ti kòb sa monchè. Èske w wè? Èske w rankontre ak li? Èske w ap wè? Èske w rankontre ak li? Wi, wi, mezanmi. Deka, n ap fè ti kòb la. Enben, pa gen pwoblèm. M ba w kòb. Anben, anben, M gentan ba w kòb, wi. Kòmanse, kòmanse. M ba w kòb, Deka. Kòmanse, kòmanse, kòmanse ranje bagay yo, tonton. Pale konta. Gade. E, bagay la jere, sa vle di m gentan fin mande dyab de pasaj pou la. Ou mèt di se Bridji ki voye w. E, y ap bay, men gentan rive la, men achte bay. Se Bridji ki voye m? Enben, ok, pa gen pwoblèm. E nan lakou a, m ave mande si an pwen granmoun o nan lakou a. Mwen rantre nan lakou a, m ave mande si an pwen granmoun o nan lakou a. Jenòm, sa w gen jenòm? Se Bridji ki voye m isit la, ki di isi a rele solisyon. E si m konprann bon, granmoun yo rele Dekakòn, yo rele operasyon, lòt la rele Tabayòt, yo rele solisyon. M pa konn kòman nou ka ede m paske m gen yon pwoblèm k ap ravaje m anpil. E papa, papa te fè yon ti deplase wi, e byen si li pa la, li anndan, li anndan, li anndan, men èske w ap ka, e a kilè w ka tounen konsa, ou bèl dilijans? Kijan? Anben, èske w ap prale oswa w ap tounen ankò? M pa prale non. Men w ap rete? Anben, m ap ba w kote pou chita. Ou mèt vini, ou mèt swiv mwen. M ap swiv ou, wi. Ou mèt chita la, ou mèt chita la, ou mèt chita la, ou mèt ret tann li. M ap rele l pou ou. Papa. Ah! Badikan. Ah, kòman w ye la? Ou wè ti jennonm lan, ou mete chita. Mete chita, wi. Se ou m vin chache la, wi. Fò nou fè kòb la, pale fò. Ah! N ap bon, n ap bon. M mete chita la, m di, m ap rele w. Ann ale, ann ale. Ann ale. Kòman w ye pitit gason an mwen? Papa, m pa anfòm ditou. Ou pa anfòm? M gen pwoblèm. Kòman m ka ede w? Bon, m konnen se nou ki gen 4 je. Chita non Badikan. Se nou ki gen 4 je, sa vle di se nou ki ka konnen ki solisyon n ap pote pou mwen. Ou gen pwoblèm? M gen pwoblèm, papa. Ebyen, kòm yo di w isi a se solisyon, e n ap ba w solisyon. E ou pa bezwen pale. E Badikan, antre anndan e pran zouti an men, e pran tout eleman enpòtan. Ok, papa. Pou m travay. Ok, papa. Kenbe w wi. Peye frekansite sa kanmenm. Konbyen fwa m di w pitit gason pa okipe w. M ap ba w solisyon. An nou tann Badikan an vini non. Papa. Ok, wi. Ban m pran pou ou. Ok, ok. Ok, ti gason an mwen. Ok. Ale non, fò chita. Tande non. Ok, m panse w te bliye gwo boutèy la wi. Sa se pou ou jwe mizik. Chita, chita. Chita. Ok, pitit gason mwen. Jan ke m di w la, e m ap ba w solisyon. E, talè Badikan. Badikan talè. Chante wi, chante Badikan. Ay, Ginen yo nan lakou a. Ay, mwen rantre, mwen rantre nan lakou a, sa ye la. Mwen rantre nan lakou a. Mwen mande si mwen wè granmoun o nan lakou a. Ay, Ginen yo, Ginen yo nan lakou a. Woy, mwen rantre, mwen rantre nan lakou a. Mwen mande si mwen wè granmoun o nan lakou a. Ginen yo nan lakou a. Mwen mande si mwen wè granmoun o nan lakou a. Woy, mwen rantre, mwen rantre nan lakou a, woy. Mwen rantre nan lakou a. Mwen mande wi si mwen wè granmoun o nan lakou a. Gason. Woy, mwen rantre. E, sa nan mwen, limen. Limen, wi, limen epi depoze. Nan lakou a. Mwen rantre, mwen rantre nan lakou a. Mwen mande wi si mwen wè granmoun o nan lakou a. Mwen rantre nan lakou a. Mwen mande si mwen wè granmoun o nan lakou a. Mwen rantre, mwen rantre nan lakou a. Mwen mande wi si mwen wè granmoun o nan lakou a. Gason, jete twa de gout dlo. Nan lakou a. Mwen mande wi si mwen wè granmoun o nan lakou a. Mwen rantre, mwen rantre wi nan lakou a. Mwen mande wi si mwen wè granmoun o nan lakou a. Mwen rantre, mwen rantre nan lakou a. Mwen mande wi si mwen wè granmoun o nan lakou a. Gason! Gason! Ou vini la pou nou ba w solisyon. Wi, papa. E pa vre? Wi, papa. Ebyen, nou se solisyon. Wi, papa. Li di konsa. Wi. Ah, li di konsa, gon fanm ou te renmen. Wi, papa. Fanm nan plede joure w anpil. Wi, papa. Ah. Ah. Li di konsa. Wi, papa. Depoze sa, depoze sa k ap fè a atè a. Wi, papa. M bezwen sa fèt, papa. Ah, li di konsa, m bezwen 50 pyas e plis mwen se 15 pyas. Pou travay la ka mache. Wi, papa. Ah, li di konsa, ou wè, ou ta vin jwenn solisyon. Li di konsa, ou te vin chache solisyon. Ou pa gen pwoblèm solisyon, ap ba w rezilta rapid. A ki sa w genyen an? Ah, li di konsa, fò ta make nou nan papye a. Nou make non ti dam nan. Non ti dam nan. Vini, papa. Li di konsa, w ap lage 1000 pyas. Ok, papa. Ah, bagay la rèd pou ou. Wi, papa. Ah, li di konsa, w ap kanpe nan mitan wonn sant la la. Wi, papa. Y ap flanke w twa kalòt. Wi, papa. Li di konsa, depi fin ba w twa kalòt la, prale, tout solisyon ap fèt. Wi, papa. Ok. Papa, mezanmi, papa, kalòt menm. Li di konsa, se mwen k ap ba w kalòt la. Li di se mwen k ap ba w kalòt la. M ap ba w twa kalòt. Apre sa, lè w ap vini, w ap vini ak 5000 pyas. Pa gen pwoblèm, papa. Ou mèt ban m li, papa. Se solisyon m bezwen. Kalòt yo boule wi, papa. Ah, li di konsa, ou mèt deplase la, ou mèt deplase la. Ah, li di konsa, y a bay ba w mouchwa sa. Wi. Y a bay ba w mouchwa sa. Wi, papa. Li di y a bay ba w mouchwa sa la, ou rive devan fanm nan. W ap fè twa, w ap fè twa kout mouchwa konsa, w ap fè twa, w ap fè isit, w ap fè isit konsa. Apre sa, tout bagay ap rezoud. Wi, papa. Men li ba w mouchwa sa. Men li ba w mouchwa sa, li ba w règleman an. Senpleman, lè w ap tounen, w ap tounen ak 5000 pyas. Ok, papa. M ale, wi, papa. Kòb la fèt. Nou fè kòb la. Kòb la fèt. Mezanmi, wi, avanse. Men, gen lespri twòp, wi. Ranmase kòb, ranmase kòb. Way, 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 way. Jan nou t ap viv, wi. Atche! Nou fè kòb, nou fè kòb. Mezanmi. Poko, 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 gade kòb. Non, men jan wi, wi. Si se pa bri, nou sot chita la, n ap plenyen pou mizè. N ap plenyen pou mizè. Kòb fèt, wi. Kòb fèt. Nèg la vini. Nèg la vini, ti fanm nan bay pwoblèm, li sòti an mouchwa. Bridji, gade Bridji, mesye. Ou wè Bridji, m ap wè voye w lekòl, wi. Ou gen twòp lespri. Wi, tonton, nou fè kòb la. Ou gen twòp lespri, mezanmi. Mete ti kòb la la, mete la, mete la. N ap bay manje, n ap bay manje, n ap bay manje. P-O-I. Poul. N ap bay manje bèf, wi. Nou fè kòb la. Jodi a li pa gen kou rate menm. Depi lontan m ap mande l renmen. Jodi a li ap resi ban m repons. Ake mouchwa sa nèg sa yo sot ban m la. Monchè, m ap bon sou fanm lan kanmenm. E m sispèk s on bon bòkò. Nèg yo byen travay ake m. Ye jan m santi dyab la pale ake m la monchè. Dyab la ban m on bon travay. E ake mouchwa sa, m ap ravaje fanm nan katye a kon lapli. M ap pase yo tankou se grenn, tankou se grenn, e kòman m te ka di sa? E, tifi. Awè, yo toujou di sa. De mòn pa ka rankontre, men de kretyen vivan yo ka rankontre. Sa gen ankò? Sa gen ankò? Wè, jodi a, se dènye jou pou ban m repons ke m vle a. Sa vle di se yon repons pozitif. Jodi a se dènye jou pou di m wi, nou mennaj. San sa, ka ka pi grav pou ou. Ou tande? Wè, e m fin pale, pa fè bouch an m long. Wi, nou mennaj. M pa t di w okenn sa w fè p ap enterese m, m pa t di w sa? Sa vle di la, tout sa m fè deja, tout pale m fin pale, ou pa vle asèpte? Enben, kounye a m pral pase pou yon lòt aksyon. M pral pase pou yon lòt aksyon, tann. Mwen m konnen, o non de Dekakòn, o non de Tabayòt, lòt ti nèg la yo rele Bridji a, m konnen depi m rale mouchwa sa, y ap fè olowoum desann ladan. Kounye a la menm, m pran. Li rale mouchwa, sa vle di mouchwa ou rale a kapab fè m rete ansanm avè w? Tann m al resite priyè a. Tann mwen, m al resite yon lòt priyè. O non, non, Dekakòn m te di anvan, Tabayòt m di anvan. O non de Tabayòt, Dekakòn, Bridji, tout mennaj ak m kounya. Rale mouchwa ankò. Sa vle di priyè ou te resite a pa bon? Pa ranse ak m tande ti gason. E pa janm fè m kaka konsa ankò tande. E nonplis pa janm kanpe m sou wout mwen ankò. Ooh! E pa kan m rale, kan m rale mouchwa fanm lan vin pitchak. Woy! Tann dat m t ap koze a fanm lan, m pa te janm konn pran kalòt non. Kounye a kan m rale mouchwa a, men kounye a m pran kalòt. Bagay la vin, ka vin pi anpire, ka vin pi grav. Ooh! Ta sanble nèg yo, se mouchwa pou fè gason dous yo te ban m, sanble se pa mouchwa pou fè fanm dous yo te ban m.